Bon iPad, epa m pa tande dous yo la ankò. Sekrè ki manyè w itilize pou fèmen dosye sa byen rapid, èske se kèk koup kòb ou ba Lanmò 100 jou? Paske w wè mwen menm, gen depi 6 an m pa sou pouvwa ankò. O se mwen k kraze peyi, se mwen k vòlè kòb. Bon, me mèg la ap vann bòz, gade kòman w gentan fèmen dosye l la byen rapid. Se mwen k bandi legal, Martelly ou poko konprann sa k ap fèt la la tande, paske sa depase w. Depi se Nilak ki nan yon dosye, ou byen konnen dosye a pap rete pou anpil tan, paske ou konnen nou gen kòb, se nou k fè kòb, kòb pa fè nou. N achte moun nou vle, n achte dirijan n vle, nou dirije peyi a jan nou vle. Bon w ap pale la, bon menm nan men nou lòd w ap fin pase. Tankou ou pa konnen sa k nou, sa k iPad la, se nou menm milat wi ki dirije peyi a. Ou bliye lè w te sou pouvwa a, nou te konn ap manipile w tankou s on ti chen, se nou k milat la. Kòman moun manipile moun? An m kite w vann bòz nan peyi an, sa rele asosye, nou te asosye pou biznis ou mache pou mwen pou w pa kite n fè kèk tan sou pouvwa. Ou pa wè Jovenel pa asepte bay zò nou touye l, non mwen menm nou pap ka pran m nan kou sa. Paske mwen menm s on nèg ki entèlijan m ye. Men pa janm di m te mache sou lòd ou, nou jis te fè biznis ansanm. Oh!